byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a m ap montre nou kijan mwen fè diri kole avèk pwa chous avèk chèvwèt. Pou nou kòmanse n ap bezwen chèvwèt. Mwen gentan lave chèvwèt mwen avèk sitwon, mwen rense l a yon ti dlo frèt. N ap bezwen yon magi, m ap itilize yon magi djondjon tou. Si nou gen djondjon fre a, nou konnen li ba manje a pi bon gou. Men nou konnen si nou pa itilize magi, nou pa bezwen itilize l. Mwen gen yon ti ten avèk pèsi mwen mare ansanm. Mwen gen yon piman mwen pike avèk jiwòf. N ap bezwen 2 gwo kiyè epis. Mwen gen yon videyo sou chanèl sa kote m montre nou kijan mwen fè epis. N ap bezwen lèt kokoye. M ap itilize mamit lan paske li pi fasil pou mwen pou m jwenn li kote m rete a. E pwa chous la, yon bèg pwa chous. N ap bezwen diri. Mwen gen yon tèt lay mwen pile. Epi n ap bezwen lwil, lwil doliv, n ap bezwen sèl avèk pwav. Apre sa, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou m kòmanse, m ap pran nan epis la, e pa anpil. M ap just pran yon ti kal pou m ka sizonnen chèvwèt la. Malgre nou pral fri epis la, sa se just yon bagay mwen renmen fè konsa, ok? So, pase l nan tout chèvwèt la. Kounye a, ou annik mete sa sou kote pou nou ka itilize l lè nou pare. Kounye a, mwen ouvè fou a. M ap lage yon ti lwil. Apre sa, m ap pran lay la. Anvan sa, m ap pran epis la pito, paske m konnen lay la ap fri pi vit. Kounye a, w ap fè yon ti fri epis ou. Lè l kòmanse byen fri, n ap mete lay la ladan. M ap retounen pou m ka montre nou. Kounye a, nou ka wè epis la pa twò fin fri depase. Kounye a, nou ka mete lay la pou l ka kontinye fri ansanm avan nou mete pwa. Si nou poko, silvouplè, al tcheke lòt paj YouTube mwen an. Mwen gen yon lòt chanèl mwen fè resèt. Nou prèske menm resèt sa yo, men se an anglè. Epi tou pa bliye al tcheke m sou Instagram, sou Twitter, paj YouTube la tou. E al tcheke m sou Snapchat. M ap kite tout link yo anba videyo sa pou nou al tcheke. Si se premye fwa nou vin sou chanèl la, mèsi anpil. Silvouplè, pa bliye abòne avèk chanèl la. Ok. Kounye a, n ap mete pwa. Malgre li vin nan yon bèg, malgre li te friz, mwen toujou renmen rense yo. Paske nou pa konn ki mizè pwa sa sot pase anvan yo mete l nan bèg la pou yo friz li a. Ok, m renmen rense l, kounye a m ap kite pwa, m ap di pwa, m ap kite pwa fri pou yon bon 5 minit. An apre, n ap mete kokoye nou avèk tout lòt bagay yo. Kounye a m ap mete magi a. Jan mwen di nou an, si nou pa itilize magi, nou pa bezwen mete magi. Annik mete sèl ladan. M ap mete magi djondjon an tou. Men si manje sa te fèt avèk yon magi, avèk djondjon fre a, oh, li t ap gen pi bon gou nèt, nèt, nèt. Fè yon ti bwase l. Kounye a mwen pral mete chèvwèt yo. Sa k fè mwen pa renmen fri chèvwèt la lè m fri pwa, paske ou konnen chèvwèt yon ti kadè bagay sa kwit. Ok, m pa vle l vin rèd. Kounye a m ap bwase tout bagay ansanm. Ok. N ap mete ten avèk pèsi a, mwen gentan lave a. M ap mete demi mamit lèt kokoye a. Nou konnen gen de moun ki pa fè diri kole avèk kokoye, but mwen menm si pa gen kokoye, m wè l pa gen menm gou a. Ok. Kounye a mwen pral mete yon ti sèl. Ok. Mete kouvèti sou li, kite l fè yon ti kwit pou yon bon 5, 7 minit. Men m ap kouvri l fwa sa, ok? Ok, kounye a li lè pou nou mete dlo pou nou ka fè diri a. Gen de moun ki panse se dlo frèt frèt mwen itilize. Se dlo nan tiyo lakay mwen mwen itilize. Dlo a e pa dlo bouyi, men se pa dlo frèt mwen itilize, se dlo cho nan tiyo a, ok? Kounye a, dèske nou mete dlo, n ap goute pou nou wè si l gen sèl. Nou te deja wè m mete sèl, sèl pa m nan sifi, men pa bliye goute dlo a anvan nou mete diri a. Lè dlo a bouyi, kounye a n ap lave diri nou. Li enpòtan anpil, anpil, anpil pou nou lave diri a. Jan m di nou an, nou pa konn ki mizè diri a te pase, so fò nou lave diri a. Men tann dlo a bouyi pou nou lave l, kounye a n apre nou pral mete diri nou, ok? Mwen gentan bay diri a de dlo, kounye a nou wè dlo ap bouyi, kounye a li lè pou nou mete diri nou. Mwen renmen mete diri a nan mitan chodyè a pou l ka moute tankou yon mòn pou m ka wè si diri a ase. Se teknik sa mwen itilize, but tout moun gen teknik pa yo, yo renmen. Mwen konnen ti chodyè m nan piti, se espre m fè mwen itilize chodyè sa, paske mari m pa manje chèvwèt, mwen deja konnen pou m pa fè anpil diri, mwen annik itilize ti chodyè sa. Sa se pou pi gran ti gason m nan avèk yon zanmi m konnen k ap vin manje l avèk mwen. Ok? Se sa k fè mwen itilize ti chodyè sa. Nou konnen teknik mwen itilize a, mwen toujou retire dlo, n apre nan lè dlo a fini, lè diri a fin chèch, si mwen bezwen dlo toujou, mwen annik itilize dlo, menm dlo diri sa, pou m woze diri a, ok? Jan m di nou an, tout moun gen teknik pa yo, yo konnen yo gen teknik pa yo itilize. Kounye a n ap bwase l. Ok. Mwen deja wè dlo a pa pase, men jan m di nou an, ti chodyè m nan piti. Kounye a m ap tann dlo a fin chèch pou m ka woze l avèk dlo mwen retire a anvan m toufe diri a. Ok, mwen gentan desann dife a pou m ka toufe diri a. Kounye a m ap vire l. Ok. Mwen pral manje ti diri sa avèk yon jerk chicken. Sa e resèt jamayiken. Si nou vle pou m fè resèt jamayiken yo tou sou chanèl sa pou m moutre nou sou chanèl kreyòl sa, renmen videyo sa, ba videyo sa yon pous up pou m ka wè nou enterese sou resèt jamayiken yo. But mwen renmen, nan Jamaica, manje jamayiken, mwen renmen curry chicken, poul curry, avèk jerk chicken yo a. Jerk chicken nan pike, se sa k fè mwen plis renmen l. Ok. Mwen pa renmen diri pat, si se pa premye fwa nou vin sou chanèl la, nou deja konn sa. So mwen sa bon. Kounye a w pran kouvèti pou w kouvri l. Jiskaske li fin kwit. Lè m t ap di nou curry chicken nan, sa se poud curry a. Mwen renmen itilize l pou m fè poul jamayiken an. Si nou enterese de resèt sa, renmen videyo sa, jan m di nou an, pou m ka konnen nou enterese, ok? Ok, diri a gentan fin toufe. Nou wè m te deja pase kiyè ladan deja. M ap retire piman avèk jiwòf la, avèk ten ak pèsi. Kounye a m ap goute l avèk nou. Men nou konnen li cho. Li gen bon gou. Men si se te magi djondjon, si se te djondjon fre a m t ap itilize, m konnen gou a t ap pi bon toujou. Nou deja wè nan kizin la Miss O pa gen diri pat, paske mwen pa fanatik diri pat la. Si nou renmen chèvwèt, bay resèt sa, eseye resèt sa pou nou wè si nou ka renmen l jan m fè l la. Apre sa, silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pa bliye pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Kite yon comment anba pou mwen jan m di nou an. Apre sa, ba videyo a yon pous up. Epi tou, sa se fen videyo a. Mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Epi tou, I love you for watching. Bye bye.